desann paske bandi yo gen kontwòl zòn lan. Byen ke gen anpil inite nan PNH la ansanm avèk lame Dayiti e tout aswè a la, kidonk nan lannwit madi 5 mas 2024 la, sanble bandi yo t ap atake e lame avèk lapolis t ap tante reziste. Donk jounal la ki mete enfòmasyon e konsènan Ariel sanble pat otorize ateri nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture la, donk li mete l o kondisyonèl. Men de tout fason sa pa vreman yon rezon pou dominiken te refize l paske sa rive tout tan avyon gen pwoblèm anlè sanzatann yo ateri nan yon lòt peyi. Donk li klè ke si se pou Sendomeng e gaz avyon Ariel ladan l lan te ka tou fini paske avyon an fè anpil anpil virewon anlè pandan l t ap tann repons dominiken yo. Dayè jounal dominiken yo di klè di sa klèman, otorite ki nan sekirite ayeryen yo te pran anpil tan, yo t ap gade gade pou wè.